se yon bagay sakre. Lanmou pa gen jwèt. Li pa nòmal pou jèn lan renmen pou fantezi. Renmen mande bon konprann. Nan renmen pa gen jwèt. Èske si m renmen w mwen oblije avè w? Èske si nou pa ka viv kounye a mwen dwe tann pou yon jou sa ta bon? Non. Fò m fè diferans ant pasyans ak pèdi tan. Kèt, ban m rele ti dam lan. Marline. Wi, alo Marline? Wi. Kòman w ye menm? O bon, m pa pi mal non, gade. E, Ansi gen pou tcheke m la talè, m t ap renmen pou w t ap la. Monchè, sa w konnen, malè bale, e ti dam nan ale tou li pa janm ekri m. Ou pa di m ou te bay nimewo a? Wi, m te bay nimewo a, m pa fè. Epi, li pa janm ekri m, li pa janm rele m. Genlè m pèdi nèt. Pa fin di sa monchè. E m tann pou wè. Apre sa, lòt ti nèg, ti nèg nwa a menn, sa k rele MC a. Misye ap tcheke nou jodi a, e pa vre? Wi, misye ap vini la monchè. Men mwen, misye pran tout fanm yo pou li nèt menn. Non sèl la, li gen nenpòt 3 oubyen 4 fanm. Sa w di la, yon bon bagay. Mwen, m potko lage koze a. Ebyen, sa n ap fè fò n pa pi nan nan wi. A monchè, fò n chache yon fason kanmenm pou n fè misye. De tout fason, kòm n ap prepare yon plan pou li, sa w di? Wi. Li pa t gen randevou ak yon ti dam la jodi a? Wi, gen randevou ansanm avè yon ti dam la. Ebyen, n ap tann li vini, epi n ap fè yon plan pou li, n ap kraze. Wi, bloke misye. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Gen misye k ap frape la. Bon, mwen fè misye li menm. Ok, ok. Ti papa. Monchè, e la, misye chita. Chita. Kòman nèg ye? Ann pouse m. Monchè, ou gen bon kèk tan ou pa pase wè m. Sa fè lontan vre wi. Mwen konnen plis bi frè m pase la jodi a. Bon, ki mirak, ou pa vin ak, ou pa gen domino la pou m jwe. Wè, chita, m chita m ajenou m t ap fè yon ti pale. Se sa, mwen misye tou lage yo frè. Wi, misye ale. Apre sa, ou pa pale a Malè, men depi misye ale a, m pa pale non. Mwen pale nan telefòn. Misye pa di w kilè l ap vini ankò? Non, li poko di m kilè l ap vini non. Li di m tout bagay oke pou li. Ah, ok. E kòman bagay yo ye, sa nou gen? Monchè, nou la, nou la nèg. Bon, n ap goumen. Ou sonje ti dam nan, lè n t ap jwe domino a ki te parèt la a? Monchè, ti dam sa m te byen apresye l. E ou konnen, li te vin pa ka ret ankò, li te vin ale, li te di m li t ap ekri m, jis kounye a m pa, li pa janm ekri m. Li ale? Li pa ekri w? Non, li pa janm ekri m non. Tèt chaje, pi gwo kofre la non, papa. Non, bon, jan sa ye a, menn, e pa sèl li ki te la. M ap reziye m, m pral chèche yon lòt. Ah bon, piga w vin kraze pwojè a lòt nèg yo non, papa. Non, m p ap kraze pwojè lòt nèg, men kòm ou konnen se Jimmy ki nèg la, m pral voye Jimmy a la chas mwen, menn, nenpòt sa li pote ban m nan. Ah, jan m wè Jimmy la, Jimmy ka lachas pou nèg? Bon, m ap eseye kanmenm, mon nèg ay gason l ye, frè m, kòm se pa ka. Lè sa vre, bon. L ap tou bon pou misye, misye pral vin mechan lè sa. Bon, se sa menm. Misye pral vin yon bon grenn. E kòman fanm w ap menm? Paske nou gen nenpòt 3 oubyen 4. Ah, monchè, m pa gen anpil vre non, men nèg ap lachas tou. Jodi a la, m vin la paske m pral gen randevou avèk Chilòf. Ah, l ap gen pou la jodi a. Li ka tcheke m la, e sa k fè m plis pase. Aprè sa, sa fè nou pa menm lòt jou yo, akoz m konnen pa gen domino la pou m distrè nou nan moman an. Nou plis nou okipe tou. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Alò, w ap tann li? M ap tann li la pou l tcheke m. Li te di m l ap vin la. M ap swiv pou m wè. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Jan m di w la, m ap oblije eseye rele pou m konnen kote l ye, ou konprann? Ben ok, pa gen pwoblèm. Wi, alo. Ki bò w ye la, ou poko prèske rive? Andeyò a, dakò. Talè, m ap vin ouvri pou ou. Non, men yo, kòm yo deyò a, m ap deplase menm. M ap kite w pran jan w ye. Dakò, frè m. Ben ok. Byen. Ok, Chichi. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. Bon, anfòm? Yon sèl li te rate. Ok, m kontan wè w byen bèl, wi. Mèsi. Ok. Ann wè sa. Zen an kòmanse a tout bagay anfòm wi. Wi, tout bagay anfòm pou mwen, wi, sof ke yon ti chagren tou piti paske m pral sòti. Oh, chagren. Paske w pral sòti? M pral sòti, m pap ka al avè w. Ah bon. Mwen menm tou, m gen pwojè pou sòti tou. Ah bon, sa vle di nou lè ap elwanye la? Se sa, kounye a, relasyon sa bèl relasyon long distans. Alo mama, ou deyò a? Alo? Wi, ah, granmoun nan pa pase, y ap byen pase la, wi, m pral chache. Ou tande? Bon, ok, pa pwoblèm. A distans. Pa gen pwoblèm non, n ap jere sa kanmenm fason n kapab. Se, n ap eseye esansyèl avèk nou, epi tout bagay ap mache, se posib. Se byen. Bon, chè timoun, ou ap fè plis pwojè. Mwen pi jèn timoun nan peyi. M pa vrèman enterese ak sa. M gentan ka fè zòt mwen deja. Oh, sèlman sa? M pa bezwen, ah wi, m pa bezwen al ladan l, al ladan l. M pa twò. Men se yon bagay ou ka fè kòb, tout sa, ou konprann? Se yon bagay ki gen kòb ladan l. Si gen nou t ap chwazi, se sa? Bon, pou ou menm, si w te di m chwazi, m te ka chwazi sa pou ou. Kounye a ou fè m ap chanje ide la, wi. Non, lang lan enpòtan tou, li bon wi, men kòm ou pa ka kont okenn moun. Chè, Bondye mwen prale e mwen menm tou, m prale apre men. Fò m ta gen souvni, fò m ta toujou sonje plis tout sa m travèse. Bon, ou menm chwazi pou mwen. Bon, si se li w chwazi fè m ba nou a sa. Tout sa w fè se byen mwen. Pa gen pwoblèm non. Map tann ou. Woy!